Kòman nou ye guys? Kòman nou ye YouTube? Sa k ap fèt? Sa k regle? M kontan wè nou, m kontan wè nou paske m gen bon news. Mwen genyen bon, bon, bon news. So, yè, se te fèt mari m, ok? Nan menm jou fèt la, m al pran tès ARM m, mwen pase l, epi mwen gon lòt sipriz pou nou ankò. Yeah, m gon lòt sipriz pou nou ankò. Pou nou, nou pral wè l avè m. Epi, m ap poste yon ti videyo tou piti de fèt lan. M ap poste yon ti videyo tou piti de sa k te pase. Paske lè w responsab anpil bagay, ou pa ka vrèman filme. Ok, so, tankou videyo m pral poste a, se mwen ki te dèyè kamera. Annapre, m pa menm kwè mwen nan videyo a. Paske m just filme sa ki te gen plis plezi ladan. Paske m te ka filme manje, nou te fè manje. M toujou gen manje sou tab la, but yo gentan pran ladan, m pa wè l nesesè. M te ka filme gato an, li te vrèman bèl. But m pa t gen tan, timoun. M pa t gen tan. Èske nou vle vin lakay mwen pou nou ka ede m filme, hein? So, yeah. But avan mwen poste ti videyo sa, m ap mande w pa bliye abòne, pa bliye pataje, pa bliye like, epi klike ti notification bell lan chak fwa m lage yon videyo pou w ka premye moun, premye moun, premye moun ki gade l, ok? So, m pa konn si nou gade live mwen an, m te di ke m p ap gen yon Christmas tree ane, non, m poko janm gen yon Christmas tree, timoun. So, m pa janm gen Christmas tree, paske mwen se kretyen, mari m se kretyen tou, epi nou deside pa janm mete Christmas tree lakay la. But ane sa, Sky tèlman ap kriye pou yon Christmas tree, mwen deside achte youn, epi mwen dekore l. So, m pral montre nou Christmas tree an, di m sa nou panse, si m fè yon good job, se premye fwa. Epi m poko fin dekore l non, m pral mete lòt bagay ladan toujou. So, se premye fwa. Di m sa nou panse, epi m ap poste ti rès videyo fèt la apre. M gen de sipriz pou nou, e pa youn non, sorry. M gen de sipriz pou nou. So, ret branche apre videyo sa, n ap gen de lòt videyo dèyè l, ok? So, like, ann gade Christmas tree a avè m. M pa konn si nou ka wè l byen. Sa se star la m mete anlè, ti etwal la. Epi men ni. Di m sa nou panse. Epi lè bagay la, m ap just mete kado anba l. Mwen te vle mete limyè an blan, but Sky pa renmen limyè blan. Ou konnen pou li m fè l. Ban m fèmen limyè sa pou nou ka wè kòman l parèt. Nou wè li? Di m sa nou panse. Sa se li, ok? So, sa se tab la. Yè swa te gen plezi, te gen tekila, bagay sa yo. Yeah, so, di m sa nou panse. Epi m pral lage ti videyo a pou nou, ok? M pral lage l pou nou. Nan videyo sa, m ap tou pwofite pran moman pou m di mari m yon bòn fèt. Byen ke fèt li se te yè, but m ap tou pwofite di l bòn fèt, ke mwen menm avèk Skyly renmen nou, nou renmen l anpil. Li fè anpil, anpil pou nou. Epi li, he's been through a lot with us. Like, come on, li fè anpil epi li pase anpil avè nou. So, pa gen pyès moun apre Bondye ki ka ranplase l nan lavi li. E kòmsi se Bondye ki te voye l pou nou. So, m ap pwofite di l, bòn fèt, honey, bòn fèt, we love you. And I don't know what to tell you. You are the best man ever, honey. I love you. I love you. So yeah, al gade ti videyo a, timoun. Epi gade videyo a jiska lafen. Jiska lafen. Jiska lafen, ok? So, n ap wè nan outro. Go ahead. Ready? Go ahead. One, two, three, four! Tequila. You get a tequila. And $8. You get the tequila and $8. Oh my God, that was good. But it's your birthday, you have to put the money back. I don't have no more money. Honey, no money for you. Just leave the money. Just take the. Who's next? Who's next? Face? Angel, you next. That's face. That's face. You have a face. No, me escapé. I need change the cup. The cup you drink, change it. The cup you drink the tequila, change it. Okay. Okay. Ready? Oh my God, I can't. One, two, three, go. No, no, not 20. Not 20. Okay, tequila, money, and the cake. Yeah, the cake. Honey, cake for Angel on his face. But the cake, he blow the cake too. Yeah, just a little bit. You don't have to put the whole thing. Veronica, you next. So what are you gonna put next? With more money, I guess. Angel, can you put that money back? I will give it to you after. Oh, there is more money on the floor. Sky, put it back, baby. Put it back. No, we need more money. Give it to guys, Sky. Sky, put the money. Oh, no, ya 326. Okay, go ahead. Honey, you pay Angel on Cash App. You didn't put the cake on your face? Oh yeah, the cake, please. No, you see. No, you blow the cake. Yeah, please, please, please. No, face. No, don't eat it. Don't eat it. It's bad. Okay, Veronica, you're next. Blow hard. What? Oh my God! What did you get? $2, $3, $2. No, the cake. She has the cake too. And tequila. She has tequila too. Ok, así, así también. Gracias. That's fine. So you go next. Okay. You guys gotta take the money next. We need whoever have Cash App, I will pay you on Cash App. Don't burn the money, it's money. Es dinero. Okay. Ready? Go ahead. No, only one blow. One blow. Not cheating. Okay, go. Blow hard. I'm gonna take 20. You're gonna take the. Yeah. I'm gonna try to take that money home. Okay, let's see that. One, two, three, go. Oh my God. Ready? One. Let me swallow. Oh my God. My jaw hurt. One, two, three, go. Look at this, man. This, I lose my concentration. Oh my God. Go ahead. Okay. One, two, three. Okay, well, give him whatever you have, honey. How much money? $3? Oh my gosh. I have to change that 20. Nobody's getting it. And you give him. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One, two, blow. Come on, guys, let's go. We got it. We're gonna try the cake, Sky. Ok, fanmi CSO m ye. Mèsi paske nou te gade ti videyo sa, ok? Mèsi, mèsi, mèsi paske nou te gade l. E pa bliye, si se kounye a, si se premye fwa w moute sou chanèl mwen an, pa bliye abòne, pataje, kòmante e like. Epi pa bliye klike sou ti notifikasyon klòch lan pou chak fwa m poste yon videyo pou se premye moun ki gade l. Ok, so ret branche. Paske mwen gen anpil bèl bagay k ap vini pou nou. Mwen gen de sipriz k ap vini pou nou. Rete branche. Epi, m bliye di nou, moun ki te genyen game nan, se te mari m, se li ki te genyen 20 dola. Ok, so yeah, mèsi e m renmen nou anpil. N ap wè nan pwochèn videyo. God bless you all. Bye.